Salut, sa n ap pran aswè a? M gentan konnen n ap pran ti diri kole. M sipoze n ap pran l avèk yon ti pwa tchou, se n ap pran ti ji grenadya. Nou pa bezwen reponn kesyon m nan ankò. M gentan konn sa nou vle, m ap pote l pou nou talè. Dakò, mèsi, bye. Kòman w ap fè tèt la la? M panse plat ba. Ou sipoze san tyas, pa vre? Sanble yon òm de byen. Pa vre? E pa sa? Ya, e sa m t ap di. Ok. Mesye James, poukisa w tiye madam Popilis? Bon, madam Popilis egri de mwen, m te pran bagay pou li. M sipoze w ap pase yon kote, yon moun fè w sote, bam! Epi w rale zam ou, ou tiye l, gwaw! Ou sote, pa vre? Ou jis sote, epi w tiye l, ou konprann? Se sa? M sipoze sa, se sa. Ou sote. Se sa. Ya, ya, sa, m sipoze sa. Exactement. Bon, ok, la séance est levée, mesye James pa koupab, hein. Ou menm kanpe. Périmèt direktan, périmèt longè lan, lajè lan, lajè lan. Antre parantèz, miltipliye pa 2. Ok, se sa. Ou menm kanpe. De pa de tout lòt potansyèl ou montre, sa nou gen pou n tounen sou li. E poukisa yo pa pran w nan HMI lan, Niko? Bon, pou HMI lan se. Sipoze ou gentan fè tout bagay, ou lage zen, ou lage nude ou, ou fè 1 milyon views, ou kreye buzz. Ou sipoze nan HMI lan, ou dwe nan HMI lan. Aprè, m panse ou sipoze nan HMI lan, pa vre? Se sa, se sa. Ou sipoze nan HMI lan, paske ou dwe nan HMI lan, ou gentan fè tout bagay deja pou nan HMI lan, pa vre? Ya, ou gentan di tout bagay. Ou sipoze nan HMI lan deja. Ya, m ap tann yo rele m. Sa nou gen pou n tounen sou li, epi de pa de tout lòt